Byenvini sou chanèl Wilner Cérilus, se toujou avèk anpil plezi pou nou pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl la. Nan ti videyo jodi an, se swit de yon videyo ke nou te fè, nou te montre kòman pou itilize 2 aplikasyon an menm tan sou telefòn ou. Nou te fè videyo sa sou yon telefòn ki se Motorola G7. Men, gen anpil moun ki di nou ke li pa mache sou lòt telefòn yo, pa egzanp Samsung. Jodi an nou vini pou ke nou kap montre w kòman pou fè l sou yon Samsung. Pa egzanp, yon telefòn Samsung ke w gen, men se yon lòt fason, li pa menm jan avèk telefòn Motorola e ke nou te fè videyo deja. Nou pral montre w, pa egzanp, ou menm ki potko wè videyo sa, kòman pou itilize 2 aplikasyon an menm tan sou telefòn ou. Nou estime sa se yon gwo sekrè petèt ou potko dekouvri sou telefòn ou, li vrèman, vrèman enpòtan. Mwen estime ke li vrèman bèl. Pafwa ou konn sou YouTube epi ou gen yon moun ki ekri w sou WhatsApp oubyen sou Facebook, men pou ou, kisa ou oblije fè? Ou oblije fèmen aplikasyon YouTube la epi pou ale pale avèk moun nan sou WhatsApp. Men, avèk sekrè sa ke nou montre w la, ou kapab sou YouTube epi moun ekri w sou WhatsApp oubyen sou Facebook, ou ale pale avèk moun nan nòmalman san ke ou pa fèmen aplikasyon YouTube la. Pa egzanp, pou moun ki gen telefòn Motorola yo, nou kapab fè l. Kòman nou fè l? Nòmalman, nou ale, nou ouvri yon aplikasyon. Ok, pa egzanp, mwen, m ka chwazi la, mwen ouvri YouTube. Lè w fin ouvri YouTube, kisa w fè? Ou fin ouvri YouTube, ebyen, ou prale la, ou prale la nan ti bouton anba a, ou klike sou li. E apre sa, ou prale klike kote ou wè ikon YouTube la, ou klike sou li la. E answit, ou pral klike kote ki di ekran pataje. La, ekran deja pataje. Koulye a, si w vle, ou kapab al ouvri Facebook oubyen WhatsApp nòmalman. Pa egzanp la, m gentan gen aplikasyon WhatsApp la la, m ka klike sou li la. Ebyen, nou kapab remake, mwen gen YouTube ki ouvri anlè, epi mwen gen WhatsApp ki anba la. Ki vle di m kapab gade yon videyo sou YouTube e apre, dizon an menm tan m ap gade, m ap ekri yon moun sou WhatsApp. Oubyen sou Facebook m kapab fè l. Sa se pou Motorola, videyo sa nou te fè l deja, men pou moun ki gen telefòn Samsung yo, kòman ke nou kapab fè l? Li diferan de telefòn Motorola yo. Pou moun ki gen Samsung yo, nou prale la, anba, anba, n ap peze men nou lejèman konsa sou li. E apre sa, nou retire men nou. E nou, ok, n ap fè l ankò pou w ka wè. Ou peze men w trè lejèman, apre sa ou retire l apre kèk segonn. Epi la w ap wè kote aplikasyon yo parèt. M pa konn si nou wè byen kòman aplikasyon yo parèt akote la. La m gen YouTube, m kap klike sou YouTube la. Epi nou kap remake mwen sou WhatsApp anlè, pati anlè a se WhatsApp. Epi anba se YouTube. Nou wè, anba se YouTube, ou kapab ekri yon moun sou WhatsApp la epi w ap gade yon videyo sou YouTube nòmalman. Se konsa ki vle di, pou moun ki gen Samsung yo, paske gen anpil moun ki di nou, ebyen, li pa mache, lè yo fè l sou telefòn li yo pa mache, sa pa mache menm. Men ou menm ki gen Samsung, se konsa ke w ap fè l. Ou klike sou ti flèch sa la, la, trè lejèman, epi ou lage l apre kèk segonn, e akote la w ap wè tout aplikasyon yo parèt. Aplikasyon yo parèt, ou ka ouvri aplikasyon ke ou vle, epi ou pale avèk moun nòmalman ou sou WhatsApp epi ou sou YouTube. Nou wè ke sa se yon gwo sekrè petèt ou potko dekouvri, ebyen ki kache sou telefòn ou. E si ou renmen videyo a, pa ezite pataje l ak tout moun ke ou gen sou kontak ou. E pa bliye abòne a chanèl la pou ke ou kapab jwenn nouvèl videyo ke n ap mete sou chanèl la. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a, w ap tande nou ankò nan lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cérilus.